Ou se mèt desten w, kwè nan demen w. Salut tout moun, mwen se Charmaï Nelus, votre présentatrice. Se toujou yon plezi pou nou pataje konesans nou avè w. Men avan nou kòmanse, m ap mande w al abòne w avèk tout platfòm Woody Le Fou Conseiller yo pou w pa rate ankenn nan videyo nou gen pou n lage yo. Lè w leve nan yon fanmi kote ou jwenn paran w ap redi pou fè edikasyon w, ou konnen gen yon direksyon ou sipoze bay lavi w. Lè w leve nan yon fanmi kote granmoun ou yo menm yo rete andeyò, y ap pouse w avèk etid ou, gon fason ou menm ou dwe dirije vi w. Gen de kote ou dwe evite. M pa di w kòmsi ou pa gen dwa pran plezi non, men ou menm an swa ou sipoze konnen gon limit ou dwe bay lavi w, gen de bagay ki pa pou ou, gen de zanmi ou pa sipoze fè. Mwen menm pèsonèlman, m leve nan yon fanmi, nan yon fanmi modès, kote paran m konnen yo konte sou mwen, donk m pa ka fè lèd. Ou menm jèn fi, jèn gason, se pa le moman kòmsi pandan paran w li menm l ap redi pou ou, w ap fè tèt ou dè egzijans ki depase w. Anfèt, m ap di w ke se ou menm ki mèt desten w. Se ou menm ki enjenyè ki pou trase chimen lavi w. Si ou menm ou pa pran konsyans ke ou gen yon paran, ou gen yon fanmi ki konte sou ou, ou gen tout de jenerasyon ki konte sou ou, donk gon jan ou menm, gon jan ou mennen bak lavi w. Se pa pran plezi tout lasent jounen, ale nan klèb, ale pou yo wè ke ou se gran fanm oubyen ou se bon jènjan, pou w ap fè yon seri de bagay kòmsi ki pral ba w pwoblèm pi devan. Donk, repanse bagay yo, paske jwi lavi pa vle di gaspiye. Lè w jèn, ou plen avni devan w, plis ou menm ou kwonometre bagay yo, plis ou menm ou mete prensip nan lavi w, se plis li pi bon pou ou. Anpil fwa, paran yo konn fè de sakrifis. Gen paran m konnen andeyò k ap vann tè yo, k ap vann byen yo, k ap vann tout sa yo genyen pou yo voye timoun yo pati pou al chache lavi miyò. Ou menm, lè w rive nan peyi etranje a, konnen ou gen tout yon fanmi ki repoze sou ou, gen tout yon fanmi k ap tann ou. Konnen ke ou gen yon objektif. Ou pa deplase pou ryen. Lè w deplase, ou al viv nan yon lòt peyi, se travay, travay pou timoun k ap vini apre w yo. Travay pou demen si Dye ve, pou paran w pa regrèt tout sakrifis ke l te fè yo. Se pa plede gen fanm, pran fanm sou entènèt, voye lajan bay fanm, ou dimwens vini pran yon seri de plezi ki pa nesesè. Donk, lè ou menm fanmi w konte sou ou nan sans sa, se lè w rive nan yon lòt peyi, aprann, travay, travay sou tèt ou, epi prepare avni w, prepare demen w. Ou konn sa sa vle di lè yon paran rive sèlman nan senkyèm ane epi l ap pouse pitit li pou fè filo, pou pote yon papye filo oubyen pou ale nan inivèsite pou yon bagay demen? Ou konnen kisa sa vle di lè yon paran li menm l ap mache pye atè epi pou l mete sandal nan pye pitit li? Anpil fwa sa konn rive, menm timoun sa yo pi devan yo wè granmoun sa pa sanble yo, paran sa pa sanble yo. E sa fè nan jenerasyon nou an, nou gen de paran kòmsi ki fokis sou tèt yo kounye a. Yo di ke yo pa pral fè yon seri de sakrifis pou pitit yo, pou y ap sal, pitit yo ap bèl, pi devan pou pitit yo pral inyore yo. M konnen gen paran ki konsa. Toujou bat pou rekonesan anvè moun sa yo. Toujou bat pou sonje sakrifis sa yo. Paske gen timoun ki di, yn fwa ke yo menm yo rive, yo pa dwe pèsòn anyen. Of course, ou dwe sakrifis paran w yo. Lè paran w li menm, gen manman m konnen ki leve pitit yo san papa. Gen papa tou ki leve pitit yo ke manman yo menm yo abandone oubyen manman yo mouri. Yo fè de sakrifis pou timoun sa rive yon moun demen. Konnen ke ou gen yon dèt anvè paran sa, ke paran sa li menm nan ou sipoze rekonesan, ou sipoze gen yon rekonesans anvè paran sa pi devan. Se pou m di w ke tout sa w fè nan vi a, li menm li gen repèkisyon l. Donk, tache ke ou fè tout sa w ap fè byen avèk prensip. Paske pi devan ou pral peye l. Pitit ou ap peye l. Toujou bat nou menm pou nou fè afè nou pwòp. Toujou bat pou pi devan ou pa gon fado ke w ap pote, ke fanmi w oubyen fanmi ke w pral fonde tou sa, pa gen yon fado ke yo pral pote akoz de yon erè ke w te fè nan jenès ou. Alò m ap di w, kraze bèt nou, kwè nan tèt nou, pouse etid nou, plis fokis sou etid nou ke plezi a. M sot di sa deja, jwi lavi pa vle di gaspiye. Pran tèt nou mesye dam. Jodi a nou jèn, demen si vle nou gen pou n granmoun, nou gen pou nou vin fè fonde fwaye nou, nou gen pou n gen fanmi. Donk, panse, pandan n ap enjoy jodi a, men panse avèk demen. Kwè nan tèt nou, kwè nan Bondye, paske nèg anlè a li menm, pa gen manti nan sa. Ribrik sa a li menm li posib gras avèk madam Marie Siméon, Loverboy, Stud Timothée, Bab Lyrics e Gershon. Jean Philippe. Si w te renmen videyo a, pou rann travay sa li menm li rive pli lwen toujou, like, lese yon ti kòmantè pou nou, pandan w ap pataje avèk plizyè moun pou videyo a ka rive pli lwen. Babay tout moun, mwen renmen nou anpil, a la pwochèn pou yon pi bèl videyo. Tchaw!